Bonjou, bonswa. E kòman nou ye? Aswè a la nou vin pote yon lòt videyo pou ou kote ke n ap kontinye pale sou pwent sante nou. E nou konnen sante e ki se yon bagay kòmsi nou tout bezwen de nos jours. Menm jan moun yo toujou di san la sante ou pa ka fè anyen. Se sa fè mwen a madanm mwen kòm e se domèn nou depi Ayiti, madanm mwen ki se enfimyè, mwen menm ki se yon teknisyen laboratwa medikal, nou te gen chans travay Ayiti men peyi a pa t ba nou chans pou nou te evolye, kontinye ede popilasyon an, kontinye mete eksperyans nou, sa nou te konnen e pou popilasyon nou, pou kominote nou. Sa vle di nou rive andeyò peyi a, nou oblije e chanje fizi n depòl. Men sa pa vle di tou konesans lan pa toujou la. Konesans yo toujou la nan tèt nou, madanm mwen toujou konnen sa l te konnen, madanm mwen toujou konn bay piki, l toujou ka fè yon dyagnostik, mwen menm tou, si w ban m yon mikwoskòp la, ok, m ka toujou fè ti analiz san mwen, tout analiz yo, ok. Paske sa se te domèn mwen, m travay sou li Ayiti pandan yon bout tan. Ebyen se nan menm objektif sa nou te kòmanse yè, nou te pote pou ou sou vaksen kovid 19. Jodi a la nou pral pale, n ap antre pi fon toujou, nou pral pale nou, te pwomèt nou, nou pral pale nou de yon mikwòb e ki se bakteri. Ok, lè m di mikwòb, mikwòb la gen yon klasifikasyon. Ok, gen plizyè tip de mikwòb. Men jodi a nou chwazi pale avè w de bakteri. Kisa yon bakteri ye? E madanm mwen pral antre e nou pap di two fon paske domèn medikal la lè wap manyen l, sa vle di a chak e tèm, sa vle di ou ka fè yon pakèt ok emisyon di mwens yon pakèt videyo a chak tèm. Men kòmsi n ap fè yon sòt de briefing pou n pale w de bakteri nan yon ti kout tan. E pou nou ba w prevansyon bakteri, kisa yon bakteri ye, ok, ki jan kòmsi ou ka rekonèt ke w enfekte, ok, e avèk yon, pa yon bakteri, epi, e, anfen, kisa kòmsi, e, apre prevansyon, Wi, tretman. Tretman, e bakteri, e madanm mwen pral pale avè w. Ok, avan tou ke, avan ke nou antre nan bakteri a dirèkteman, e n ap pote pou ou e definisyon mikwòb. Kisa yon mikwòb ye? Yon mikwòb se yon kò ki tou piti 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 ke w pa kapab wè l avèk pwòp zye w. E dèfwa, yon moun kapab santi ke li gen, li enfekte pa yon mikwòb, dèfwa yon prezans de yon fyèv, ou gen dwa kapab gen yon fyèv, epi la ou gen dwa panse, pou de moun kòmsi ki yon ti jan plis konnen de bagay sa yo, gen dwa panse avèk yon enfeksyon. Ou gen dwa di, a, genlè gen yon prezans yon mikwòb nan kò m. Ou konprann? Men, ou pa kapab wè mikwòb la avèk pwòp zye w. E nou konnen tou, gen anpil mikwòb tou ki nan kò nou, ki bon pou kò a, ki ede kò a, ki pwoteje kò a. Men jodi a nou pa pral pale de mikwòb sa yo, ki se mikwòb ki bon pou kò a, nou pral pale de mikwòb pito ki nefas oubyen ki patolojik pou kò a. E nou konnen tou genyen diferan tip de mikwòb, menm jan mari m sot di l talè a. E mikwòb sa yo, yo gen de fami, e de milye de. Yo gen de klas. De klas, yo gen, wi, yo gen de klas, de fami, tou sa. E gen yo klase yo an 4 kategori. Nou gen se bakteri, nou gen viris, nou gen les champignons, les champignons, nou gen les protozoaires. E men jodi a, nou plis pral pale de bakteri, paske chak, menm jan mari m t ap di l talè a, chak grenn e bagay sa yo, chak tèm ki nan medikal la, si ou pran kòmsi pou pale de yo, ou p ap fini reyèlman. Se sa fè, se de brèf rezime ke nou pral fè sou chak tèm ke nou gen pou nou pale. N ap fè de rezime sou yo, nou p ap ka antre twò fon. E se sa k fè jodi a, nou vle pale un peu de bakteri. Ok, bakteri a yo di, e nan bon kreyòl, m pa pral antre nan fransè paske m ap pale kreyòl, ok. E m ap ba ou sa mwen menm mwen te aprann, paske chak moun ka pote yon definisyon, Men definisyon yo, menm lè kòmsi chak moun ap ba yon definisyon, ap eseye kòde li, men se yon sèl definisyon. Bakteri a se yon mikwo-òganis, sa vle di ke nou menm nou pa ka idantifye avèk pwòp je nou. Sa vle di kisa yon mikwo-òganis? Sa vle di se yon ti kò piti, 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 jan madanm mwen sot di nou, ke nou menm nou pa ka idantifye avèk pwòp je nou. Sa vle di ou pa ka wè l avèk je w konsa, menm jan m ka wè yon telefòn, m ka wè laptop, m ka wè sa. Ou ka wè yon foumi tou. Ou ka wè yon foumi, non, ou pa ka wè mikwo-òganis sa. Men, kisa lasyans fè apre rechèch? Ok, nou gen, yo pral dekouvri yon aparèy pou yo ka detekte oudimwens wè mikwòb sa yo, se avèk yon aparèy yo rele mikwoskòp. Nou anpil konn tande pale de yon mikwoskòp, petèt nou gen dwa pa konn manipile yon mikwoskòp, men nou tande pale kisa yon mikwoskòp ki ka, enben, pèmèt ou wè mikwo-òganis sa yo. Enben, mikwoskòp la, yo pral dekouvri l nan fen disetyèm syèk pa yon syantis ki rele Antonio van Leeuwenhoek. Ki se yon Olandè. Yon Olandè, ok. Ki prale li menm dekouvri aparèy sa ki pral vrèman itil mwen antanke yon teknisyen laboratwa medikal, enben pou m ka analize pa egzanp yon moun, ok, ki enfekte pa yon mikwòb. Pa egzanp, lè medsen an li menm li fè dyagnostik klinik moun nan, enben kounye a li pral voye l ban mwen. Kounye a lè kòmsi medsen sa voye l ban mwen, li di enben men kisa l dekouvri moun nan, men ki patoloji li wè moun nan genyen, moun nan gen tèt fè mal, li gen vant fè mal, oudimwens li gen yon ekoulman kòmsi vajinal, moun nan genyen yon kanal k ap brile l. Lè sa li pral bay tout sa kòmsi moun nan genyen, li pral voye moun nan fè egzamen. Enben se atravè la mwen menm, kounye a li pral di m men kisa kòmsi pou m pran, ok, kòm spesimèn. Enben se atravè kòmsi san, oudimwens si moun nan enfekte pa egzanp si se bakteri a, mikwòb la se nan san l ye, m pral pran san. Si pa egzanp se spesimèn kote ke m pral pran li pa egzanp irin, oudimwens si se spesimèn pa egzanp pou ka medam yo se yon aplikatè kote li yo pral voye l fè froti vajinal tou sa, enben yo pral m pral ba l pase aplikatè. Nan ka tibèkiloz tou, se krach la. Ok, nan ka tibèkiloz menm ak madanm mwen di nou tou, se kracha m pral fè moun nan pran enben pou m analize l pou m wè. Kracha se krache. Ok, se krache. Enben pou moun nan li menm, li pral ban mwen, ok, m pral pran pou m analize l nan mikwoskòp pou m ka wè ki tip de mikwòb, ok, ki fòm bakteri a genyen. Men krache a se pa yon sòt de rim oubyen èske se krache a menm? Non, se yon sòt de rim, sa vle di ou fè moun nan kòmsi ba ou yon sòt de ekspektorasyon. Ekspektorasyon. Ok. E mikwòb ki bay tibèkiloz la, se nan poumon. Epi kounye a mwen menm menm, m pral fòse pasyan, ok, pou l ban m spektorasyon sa, epi tou pou m al mete l sou analiz pou m ka ekri sa m wè a, epi pou medsen an ka dyagnostike l. Enben se sa yon bakteri ye. Bakteri yo, jan madanm mwen sot di nou an, yo gen klas yo, yo gen fanmi yo, ok, yo gen fòm yo. E mwen lè m pral wè yo nan mikwoskòp la, m pral di èske bakteri sa yo twouve yo an grap, èske bakteri yo kòmsi yo senp, èske se bakteri sa yo, kòman yo regwoupe yo. Lè sa kounye a medsen an pral konnen sou ki trètman, ki nivo enfeksyon, ok, ki genyen, kounye a ki trètman tou li pral mete moun nan. Paske moun nan, si moun nan fèk enfekte, m pap jwenn anpil bakteri, m pral jwenn yo degrennen, ok. Men si moun nan kòmsi gon enfeksyon ki te la deja, ou pral jwenn yo an grap, an mas, lè sa ou menm fò spesifye pou medsen an ka mete l sou trètman. Ok. E yo di tou, bakteri yo, yo devlope pou kont yo e yo devlope trè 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 rapidman. E ki kote ke ou ka jwenn bakteri pi fasil? Yo di ou ka jwenn bakteri nan lè, ou ka jwenn li nan sòl, sa vle di nan tè, epi ou ka jwenn bakteri tou nan dlo. Se kote sa yo ou ka jwenn bakteri pi fasil. E apre sa, maladi ke ou kapab bakteri yo konn bay moun, sa vle di yon moun ki enfekte, ki gen yon bakteri ki antre nan kò l, sa depann de ki tip de bakteri ke li ye, ki maladi ke li ka pwovoke kay moun nan. Lè ke bakteri a li antre nan vwa ayeryèn yo, lè nou di nan vwa ayeryèn, sa vle di anlè, li kapab bay moun nan yon anjin, anjin nan se nan gòj, se yon enfeksyon ke moun nan gen nan gòj, yon otit ki se zye, Li kapab tou bay moun nan yon sinizit ki se yon enfeksyon sinis moun nan ke nou jwenn nan pati la. E li kapab bay moun nan tou yon bwonchit ki se yon enflamasyon bwonch moun nan, ki se yon pati ki se nan poumon moun nan. Li kapab bay moun nan yon pnemoni, li kapab bay moun nan yon tibèkiloz. Epi ankò, maladi tib dijestif yo, lè nou pale de tib dijestif, nou wè ke se aparèy kote nou manje a pase, kote e se aparèy, wi, aliman yo pase lè w manje. Li kapab bay moun nan yon ilsè. Ilsè la se, nou tout nou konn tande pale de ilsè, ki se yon maladi ke w jwenn nan estoma. Li kapab bay yon gastwoanterit, yon kolesistit, eksetera. Pou maladi li kapab bay nan maladi seksyèlman transmisib, se nou genyen sifilis, se yon bakteri ki bay sifilis. Nou pa kapab ba ou tout non bakteri yo jodi a, paske si nou ta bay yo, li ta pran ti jan twò long. Men nou sèlman bay maladi yo, paske nou plis konn maladi yo ke si nou ta bay non kòmsi bakteri ki bay maladi yo. E nan pwochen videyo tou, nou pral chwazi yon maladi ke bakteri bay, epi tou nou pral pale de maladi a. Ok, nan pwochen videyo ke nou pral fè. Pa egzanp, nou gen yon maladi ki trè souvan, maladi tibèkiloz, nou ka pale de li, ou di mwens yon maladi vwa jenito yo, pa egzanp, moun nan pran, pa egzanp, yon enfeksyon irinè, ou di mwens yon enfeksyon vajinal, ok, ke yon bakteri koze, enben nou pral, mwen ak madanm mwen, nou pral pote, nou pral chwazi youn nan maladi sa yo, epi tou nou fon pale w de yo ki ap trè itil ou, epi ki pral sèvi w tou kòm yon oryantasyon tou, e de sante ou, ok, pou lè kòmsi w genyen l tou pou w ka konnen, monchè ti videyo sa m te gade a, li fè m konnen plizoumwen, ok, kisa m genyen epi tou pou m ka kouri chache yon lopital, yon sant sante, ok, pou m ka gentan fè prevansyon. Epi pou m kontinye tou avèk maladi ke bakteri yo konn bay. Pou vwa kitane, lè nou pale de vwa kitane, nou wè po. E li kapab bay fiwonk, sa ke nou rele klou a. Li kapab bay yon abse, yon enpetigo. Epi pou maladi dè vwa seksyèl, li kapab bay yon enfeksyon irinè oubyen yon enfeksyon jenital. Sa vle di se diferan maladi sa yo ke bakteri yo souvan yo koze kay moun ki anfas avè yo. Apre sa nou prale pou tretman an, mari m pral pale nou de tretman. E mikwòb yo, yo gen chak gen tip de trètman. Menm jan nou te pale w de vaksen yè, ok, ki se pwosede a, kote ke pou viris yo, enben nou genyen pou bakteri yo, yo diferan, kote ke yo menm bakteri yo, yo ka trete, ok, ki diferan avèk viris yo, ok, ki nètman diferan. Enben, dizon nou konnen pou bakteri yo, yo vini avèk antibyotik pou yo. Men nan antibyotik yo tou, nou pa ka bwè nenpòt antibyotik. Nou pa ka di depi nou gen yon enfeksyon, yon mikwòb nan kò a, nou prale. Bon, si sitou pou Ayiti. Ayiti, nou wè isit, nan peyi m ap viv, ou pa ka achte yon antibyotik san w pa gen preskripsyon yon medsen, epi y ap mande w tout dokiman w, lokalizasyon w, ok, avan pou yo ba ou, pou yo retire medikaman sa pou yo ba ou l. Ou konprann? Men kòmsi pou Ayiti, nou wè bagay yo osi fasil, ok, moun nan annik santi li gon enfeksyon, l ale la, l achte kèlkeswa antibyotik la, li bwè. Ou konprann? Li bwè, lè sa li menm moun nan fè trètman pou pwòp tèt li, men san l pa konnen. Ok, ki antibyotik ki byen espesifye, ok, ki espesifikman pou tip de maladi li genyen. Ou konprann? Moun nan pa dyagnostike, ok, li pa konnen ki mikwòb. Ou konprann? Wi. Paske bakteri a nou janm sot site tout maladi ke l ka pwovoke yo. E sa vle di, Genyen tou, gen, sa vle di menm jan wè m ba ou tout maladi yo, se son de jèn, m kapab di, diferan ki bay maladi sa yo. Yo rele yo bakteri paske yo soti nan menm klas, nan menm fanmi, yo ba yo non rele bakteri. Men, yo diferan, yo pote non diferan. Se sa k fè w ap wè antibyotik yo, yo gen diferan non, ou konprann? Sa vle di ou pa ka enfekte pou di ou prale nan yon famasi, ou di vann nou yon antibyotik. Yo di w, an, se tèl antibyotik nou genyen paske gen plizyè non medikaman ki se antibyotik. Yo di w, an, se tèl antibyotik ki genyen, ou di a bon m pran l. Epi lè w achte l, ou bwè l, li pa fè anyen pou ou paske se pa pou maladi sa l ye. Ou konprann? Se sa k fè fòk ou ale lopital. Epi gen de stad tou maladi a ye, gen bagay ou pran k pa bon pou li. Si ou nan stad grav, dèfwa se enjeksyon ke yo ba ou. Sa vle di se pike, piki yo ba ou. Ki ale pi rapid. Pi rapid, lè sa pou w kapab jwenn tretman. Epi gen yon nonb de tan tou, e tretman an pran. Paske gen tretman ki ale a 5, gen k ale a 14 jou, gen k ale a 7 jou. Sa depan de evolisyon maladi a nan kò, se sa fè fòk ou ale lopital pou doktè a voye w fè egzamen laboratwa, epi tou laboratwa a menm voye rezilta bay doktè a, doktè a gade li wè nan ki nivo maladi a rive epi li menm li ba w yon preskripsyon, li di w nan tan jou bwè tèl medikaman, lè w fini retounen, yo voye w fè yon egzamen ankò, Pou repete li. Wi, pou yo gade e kòman amelyorasyon an ye, lè sa si pou li ogmante dòz la oubyen pou li ba ou pou plis jou oubyen pou li chanje medikaman tou, li fè l, lè sa w ap jwenn tretman, men se pa ou menm kòmsi ki pou di a, se antibyotik ki bon pou bakteri a, m prale nan famasi m pral achte yon antibyotik pou m bay tèt mwen tretman. Sa se vrèman, vrèman negatif. Ya nou, mwen ak madanm nou dekonseye nou apati de ti bout videyo sou pwen sante sa yo n ap pote pou ou a. Nou panse ou aprann anpil e ou fòme tou, ok. E menm lè kòmsi gen bagay kòmsi nou eseye pase sou yo, gen bagay nou pa pote pou ou, paske menm lè nou t ap kòmanse pale, nou t ap pran jis demen si Dye vle nou pa t ap ko fini, paske se yon domèn ki laj li ye. Konprann? Men, nou panse ti tan sa nou fè a, l ap itil ou, e m panse w ap pataje li, e w ap ede tou, ok, e pou yon moun kòmsi prevni, ok, kont yon mikwo òganis, sa vle di kont yon bakteri. Madanm mwen pral pote prevansyon pou ou, ok, tousuit ou pral konnen kòman pou prevni. Ok, pou prevansyon an ka de bakteri, prevansyon an li ale menm jan avèk yon viris. Sa vle di bakteri avèk viris lan, e pou prevni de yo menm, e li sanble. Sa vle di fòk ou toujou kenbe règ dijyèn yo. Lè nou, n ap sonje, lè kolera te antre Ayiti, yo te toujou di nou pou nou toujou lave men nou, lè nou soti nan twalèt, avan nou manje, kouvri ak bagay nou. Se menm jan tou nou wè kowonaviris antre la, yo di nou menm bagay la tou. Se lave men nou, rete a distans, ok. Sa vle di, prensip dijyèn yo, se souvan sa yo ki an ka de prevansyon ni nan bakteri ni nan viris. Ok, kòm pou bakteri jan m di nou an, se mwayen de prevansyon, se toujou kenbe men nou pwòp, e lè si men nou sal, pa manyen bouch nou, pa manyen nen nou, pa manyen zye nou, epi lè n ap touse tou oubyen si n ap etènye, toujou fè li nan avan koud nou, epi tou, toujou rete yon distans, e an ka si nou wè yon moun ki malad oubyen yon moun ki enfekte, swa pa yon bakteri, nan ka yon tibèkiloz pa egzanp ki yon ti jan pi fasil pou dekouvri sa, paske w ap wè moun nan ap touse anpil, toujou rete lwen moun sa yo jis pou kapab pwoteje tèt ou. Se mwayen de prevansyon sa yo ke nou pote pou ou an ka de bakteri. Ok, pou konklizyon, m ap di nou tout mèsi, ou menm ki te chita, ki t ap gade nou, ki t ap tande tout sa ke nou t ap di, e nou santi nou kontan pou sa, e nou konnen ke ou pral pataje l pou nou avèk yon lòt moun, pou ou kapab tande sa yo paske li ap bon pou yo, depi se domèn sante pa gen egoyis, pa gen e kache l, sa vle di fòk ou pataje l a lòt moun pou yo kapab sove vi yo tou, paske tout sa yo, petèt nou kapab, ou te gen dwa konnen tout sa nou di yo, men gen yon bagay nan sa nou di yo tou, ke ou te gen dwa pa t konnen, ke ou aprann kanmenm, e yon lòt moun tou ta renmen aprann tou, e nan sa ke nou di yo, mwen vle pataje l avèk lòt moun pou nou tou. Merci beaucoup. Ok merci e nap mande nou ede nou pataje l menm jan madanm mwen di nou an, an nou e pa fè ok pa kenbe l pou kont nou menm lè w te konnen l di a banm petèt e manman m pat konnen l e fò m ta pran tan pou m ta esplike manman m li konsa banm voye ti videyo sa m fè manman m tande l oubyen se yon sè m e petèt pat konnen l fò m ta pran tan m ta esplike l menm jan avèk moun sa yo banm voye l pou fè l tande l ou konprann malgre m wè sante moun yo pa tèlman ba l e ba l anpil enpòtans sitou nan peyi nou. Konprann? Men nou menm, kòm se domèn nou li ye, e nou chwazi kòmsi retounen dèyè, epi nou pou nou pataje ti konesans sa yo avè nou sou Ti Pwen Sante. A demen si Dye vle pou yon lòt videyo ankò. Mèsi.